Zanmi, bonswa, se yon plezi pou nou twouve w aswè a sou paj YouTube nou. Se paj Touche à Tout. Montre nou monte anpil vwa pou nou pale de yon pakèt bagay nou panse ki enpòtan nan sosyete a. Men jodi a nou p ap, anfèt, m pa te menm vle pale de sa, men m twouve ke li enpòtan. Li enpòtan pou m fè yon ti pale de sa paske li fè aktyalite. Aktyalite, cette question de polémique entre Bedjine et Anie Alerte, e ki se de bèl atis ke nou genyen nan kominote ayisyèn nan, k ap pwomouvwa la musique haïtienne, pour ne pas dire la culture haïtienne en général, paske y ap flote drapo a kote yo pase, m panse ke l fè sans pou nou ede yo, pou nou pouse yo fason n kapab. Men, fò n evite tou kreye divizyon nan mitan yo avèk de bagay ke yo menm ke ap di, n ap pouse dife, n ap poste, n ap fè yon pakèt lòt bagay. M panse ke nou ka evite, nou ka evite simen gazolin sou dife a. Anfèt, se pa entansyon m pou m pale de polemik lan, an jeneral. Aswè a, m sèlman vle fokis sou Anie Alerte, deklarasyon ke l fè, kote ke li di ke li menm li santi li natirèl, kò l natirèl, e li menm li pa gen plastic surgery, anfèt li pa gen chiriji plastik ke li fè. E pou sa, sa fè l santi ke li mye ke yon moun ki fè chiriji plastik, ki fè plastic surgery. Entansyon m se voye yon mesaj dirèk a Anie Alerte e a tout moun ki ta petèt twouve yo nan yon pozisyon pou yo fè de kritik parèy. Youn nan pwoblèm nou gen nan sosyete pa nou an, se toujou jije moun ki pran desizyon ke nou pa dakò ak yo, oubyen jije moun ki pran desizyon ke nou, ke desizyon pou nou ki pa bagay nou wè chak jou nan kominote pa nou. E li rive anpil fwa, e anpil fwa, lè n ap atake moun sa yo, lè n ap di yon bagay, nou ka gen yon pwoblèm avèk yon grenn moun, nou atake grenn moun nan la, san n pa reyalize ke lè n atake grenn moun sa nan fason sa, nou afekte tout yon kominote, paske anpil fwa se pa sèl grenn moun n ap atake a ki twouve l nan sitiyasyon parèy. Nan ka pa Anie Alerte la, siman l ap pale avèk Bedjine ki petèt gen de chiriji plastik ke li fè, de bagay li fè pou l ranje kò l, pou fè kò l pi bèl. Li atake l nan sans sa. E Anie Alerte, se yon mesaj dirèk pou ou. M swete moun ki konnen Anie Alerte fè l tande mesaj sa. Lè w ap atake moun an jeneral, si w nan polemik avè moun nan, ou tyen aske si w ap atake moun nan, ou atake moun nan de fason pèsonèl. Lè m di de fason pèsonèl, tankou ou di yon bagay ki sanble ak moun nan sèlman, men ki p ap sanble avèk yon kominote. Pa egzanp, nou ka pran egzanp Guy Wewe, ki te fè yon erè grav pou mwen lè l t ap atake Dadou DYS oubyen l t ap reponn a polemik li te gen avè l. E li te frape l nan nivo entèlektyèl li, kote ke pou di ke misye pa menm ka li byen tou sa. E pandan ke l te inyore ke nou menm se Ayisyen, petèt nou gen de paran nou ki pa konn li, petèt nou gen tonton, nou gen yon pwòch ki pa konn fè sa. Lè w fè sa, ou atake yon moun la. W ap atake tout lòt klas moun sa yo. Anfèt, se pa pou n di ke sa Guy Wewe di a te gen sans, paske Dadou, pou mwen, se yon moun fòme, se yon moun ki fè anpil bagay avèk tèt li, nou wè kisa l reyalize, se yon homme de business, se li gen biznis pa l, l ap fè afè pa l. Sa di m p ap menm antre la menm, men pou m montre w ke yon bagay ou ka di de yon moun ki ka afekte tout yon lòt klas. E m panse ke Anie Alerte ap fè menm erè la. L ap fè menm erè a. E gen yon pakèt rezon m ka bay pou m montre w ke l ap fè menm erè a, men aswè a m ap sèlman fokis sou 3 bagay. Sou 3 bagay ki fè ke mwen pa dakò lè Anie Alerte chwazi frape Bedjine de fason sa. E nou di klèman rezon an se paske lè l fè sa, li afekte tout yon kominote, tout yon klas de moun ki twouve yo avèk kote ke yo te oblije fè yo te oblije fè operasyon pou yo ranje yon bagay nan kò yo. Right? Premye rezon an, se ke yon moun ki fè sa, se yon moun ki gen dwa. Moun nan se dwa pa moun nan, menm jan moun gen dwa fè tatou, menm jan moun gen dwa koupe cheve l, menm jan moun gen dwa bay cheve l koulè. Moun nan gen dwa fè sa paske li vle santi l nan po l. Li vle santi l nan po l, e se sa l vle fè pou fè l byen, pou fè l santi l mye. Tout moun gen dwa fè sa. Moun nan gen just pour le plaisir. Li gen dwa fè sa. Ok? Puisque son dwa sacré, je dirais même, e m pa wè rezon pou kritike yon moun nan nivo sa. Dezyèm rezon, gen moun ki fè sa, gen moun ki ap sibi avèk pwoblèm sante mantal de fason ke yo look. Gen moun ki, anfèt, moun nan yon fason l pa byen e sa fè l malad mantalman. E pou l soti nan maladi mantal sa, li oblije fè yon chanjman nan kò l. E dèfwa chanjman sa, li mande yon chiriji plastik. Ok? E lè sa rive, kounye a, lè w chwazi atake gwoup moun sa, kisa w vle di? Ou di moun nan rete nan pwoblèm sante mantal ke ou genyen an, paske m pa vle ou fè sa, paske lè w fè sa, sa vle di ke mwen menm ki pa fè l la m mye ke ou. Se pa sa ditou. E twazyèm bagay la pou mwen, ki vle di anpil, anpil, anpil e anpil, e fò Anie Alerte franchman fè trè, trè atansyon, e m mande tanpri fè mesaj sa jwenn Anie Alerte pou mwen, paske m ta renmen l tande l, paske m swete l pa kontinye sou liy sa. Mwen menm nan domèn sante, nan domèn sante, e gen de moun ke m konnen ki malad, ki malad de fason fizik, gen moun ki fè kansè, pa egzanp, yo retire nan tete yo, gen moun ki mete tete a, yo gen de bagay yo fè pou yo fè dè operasyon ke yo fè, yo ranje tete a, tankou w pa t menm wè si gon pati yo te retire nan tete a. Gen moun tou, se lòt bagay. Gen moun, si yo pa fè sa, yo ka menm pèdi lavi yo. Gen moun ki vin tèlman gwo, yo gon domaj ki tèlman egzajere, si yo pa fè sa, yo ka menm pèdi lavi yo. E gwoup moun sa yo, lè w di m ke paske w pa fè l ou menm ou pi bon pase yo. Anfèt, se grav, se grav. E m prèske si, m prèske si, Anie Alerte pa gen entansyon sa pou l atake tout on gwoup de moun. Se si ke li sou sèn, li nan yon, anfèt, li nan yon atmosfè de polemik, e sa rive se fason sa l santi l ka atake, li atake. Se si ke li t ap pale sèlman avèk yon grenn moun. Men poutan, ki ka afekte tout yon gwoup de moun, tout yon kominote. E se pou sa m panse ke li enpòtan, li enpòtan pou Anie Alerte repanse, repanse atak sa, e m ta swete ke li vrèman pa kontinye sou lanse a. E m swete ke anpil moun konprann li, konprann li ke se pa yon gwoup moun l ap atake, se pa yon kominote, men sepandan, anpil moun ap pran l dans ce sens. E yon moun ki te malad, pa egzanp, ki te fè yon entèvansyon parèy, se si ke l ap santi li rabese pa rapò a sa Anie Alerte di a. E petèt Anie Alerte pa t ap menm chèche frape moun sa. E nou bay moun nan gen dwa pou l fè l. Pafwa moun nan fè l, se pou l soti nan yon pwoblèm ki afekte sante mantal li. E pafwa tou moun nan fè l, li oblije fè l paske li fè l pou de rezon medikal. M p ap prete plis, m panse ke se sa ke m te vle di. M swete ke Anie Alerte tande mesaj sa, ke li pa kontinye sou lanse sa.